rete san travay, bagay la se yon gen li, se swa li bon oubyen li pa bon, men nou riske kanmenm. Qui ne risque rien n'a rien, nou riske. Ok, ok, mwen wè ke ou riske, ou deside riske, ou deside travay latè, menm si se yon risk ke li ye. E mwen espere ke Bondye ap fè bètrav, vann de bètrav ou a pare pou tire kòb ou a, pou ap frap, pou kontinye travay ankò. Men se sèl jaden sa ou fè? Sèlman jaden sa pou le moman mwen genyen. Ou genyen? Wi, men m gen lòt semans. Ou gen semans? Ok, talè nou pral montre fanatik yo semans ou genyen yo. Wi. Ebyen, men depi ki lè ou menm ou nan mouvman sa ki se travay tè? Mwen nan mouvman depi plis de 3 zan. Ok, ok. Ou gen plis ke 3 zan depi w ap travay tè? Wi. Ok. Nòmalman sa fè nou pran inisyativ la paske nou gen manman nou, nou pèdi papa nou. Ok. E sèl manman nou genyen. Manman nou aje de 71 an, li pa ka travay. Vwala. Epi mwen menm, mwen oblije. Ou aprann metye, ou pa ka jwenn travay nan yon peyi ki vrèman difisil. Ok, ok. Epi mwen menm, mwen oblije chache yon kote pou m.